M ap di bonjou, bonswa pou Pwomosyon Kreyòl, pou tout moun k ap swiv chanèl sa a. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Pou sa k ap vini tou, m ap di byenvini sou chanèl Pwomosyon Kreyòl la tou. Ok, ok, pou moun ki poko konnen non pa mwen, ki se Maestro Black Flow, non pa mwen se Maestro Black Flow. Si w pa vle fè twòp efò, w ka rele m Black, paske m patisipe. Ok, ok, ok. Jounen jodi a m vin pote ti videyo sa pou nou, se pou nou tout ka konnen kijan ke pou nou wè, paske si nou wè yon kalite ti erè ki fè, se pa fot, e pa nou menm ki fè l. Se ou menm sou platfòm YouTube ou an, si ou ka chache aranje sa. Gen telefòn ki pa menm ou fè sa, li tou fè li tou sou platfòm sa. Ok, sa m vin moutre w la, se kòman ke lè w ap gade videyo sou YouTube, kijan ke pou w ka wè l klè klè, moun ki pa konnen l. Pou moun ki pa konnen non m, pa bliye m di nou Maestro Black Flow, nou ka rele m Black si nou pa vle fè twòp efò. Ok tou, anvan tou m kòmanse ak videyo a, m pral di nou pou nou abòne chanèl la, pa neglije fè l, kòmante, like ti videyo mezanmi, se like la ki pral ankouraje nou fè plis efò. Pa egzanp ke si ke nou like, nou kòmante, nou ban nou ankourajman, ke kòmantè a te bon, ke l pa t bon, se ankouraj n ap mete pou nou. Ok tou, e m ap mande nou pou nou pran tan nou, pou nou gade ti videyo yo tou, pou nou fè plis efò pou travay la. Paske si ke nou pa gade ti videyo yo, ase nou ka rive, nou poko ka rive nan kantite sa nou bezwen an. Paske fò nou gade ti videyo pou nou ban nou plis ankourajman tou. Ok, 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 ok. Kounye a la m pap pèdi tan pou m moutre nou videyo a paske nou deja konn lòd yo, nou deja konn règ yo, nou deja konn metòd yo. Se pase abòne, envite zanmi nou fè l pou nou. Men 2 minit, ban m kòmanse. M pral antre lan YouTube la pou m moutre w kòman ou kapab fè sa. Trè senp, trè fasil. Ok. Nou wè kijan videyo a parèt, li parèt vlou. Kounye a sa n ap fè pou nou wè ti videyo sa klè, n ap pral klike nan 3 ti pwen sa yo. Epi n ap prale nan kalite. Ok, wè la, li an otomatik. Ok, 240p. Sa n ap fè, n ap klike. Ay di ke gen telefòn tou. Telefòn mwen pati pou 760 e, 720p, ok. I 720p tou, paske sa pral depann de telefòn nan k lan men w lan. Men telefòn li pa prezante 720p a nan YouTube la, se nan Chrome li prezante li. Men m chwazi ke nenpòt telefòn nan ki ta lan men w lan, toujou bat aktivite w, fò w jwenn li kanmenm. Men pa egzanp, mwen menm m ap pran l, m ap mete l nan 360p oubyen 480p. Lè sa w ap wè l pi klè. Toutotan w ap mete l nan plis, w ap jwenn li pi klè. Men toutotan w ap mete l nan mwens, w ap jwenn li pi vlou. Kounye a mwen m chwazi mete l nan 480p oubyen mwen m chwazi mete l nan 360p. M ap mete l nan 480p pou nou wè l. Ok, nòmalman m fin mete l nan 300, nan 480p, m ap klike pou wè. Ok. Nòmalman, n ap gade ti videyo a, li gentan klè, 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 klè la. Li klè, li pa manke kenn erè. Ay di klè, li klè, pa gen, kòman m te ka di w, pa gen filigràn nan videyo a la, li klè. Men, se ou menm ki pou konnen kijan w ap fè sa, kijan w p ap fè sa, kijan ke w ap wè l, kijan ke w p ap wè l. Men fò w konnen pou te fè l. Se te ti reyèl plezi m te pataje ti videyo sa avè nou. Men m garanti ke nou eseye fè l pou nou wè. Si nou wè l bon, n a di ke anpil respè pou Maestro Black Flow, paske l ap enpòtan pou ou pou gade ti videyo sa e pou fè l nan telefòn ou. Wè, moun ki t ap gade ti videyo sa, tanpri, tou rive fè l yon fwa pou nou pa di m ke m fè move erè, pou nou pa bagay. M ap di nou mèsi, mèsi pou moun k ap swiv Pwomosyon Kreyòl, e Pwomosyon Kreyòl gen pou l vini, pou l devni ki se Pwomosyon Kreyòl, Pwomosyon Kreyòl lavyannaj, ki se evrektik mèt gran depi gra. Epi, nou gen pou nou wè sa k Pwomosyon Kreyòl la tou, sèlman pa neglije ban nou kouraj epi pou envite zanmi fè l tou. Epi pa tcha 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 tcha! N ap tounen nan lòt tutorial si l gen pou nou fè, pou nou endike w de chanèl la toujou kijan ke pou wè sa pou fè sou YouTube, sa l gen, n ap fè w konnen, sa k pa gen tou, n ap fè w close. Epi baw! Plak nou flow! Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat.